Miragwàn se pa kote pou moun ale non. Poukisa? Lè w wè moun Miragwàn sot benyen, yo kite tout kim savon an bò figi yo pou y al fè djòlè. Lòt bò a pa gen lopital. Depi fanm nan ansent li pral akouche, l al jwenn yon mekanisyen. Sa w tande a mekanisyen an pran 2 tonavis epi yon pens. Li annik foure men l, li rale ti bebe a nan zòrèy. Moun Miragwàn pa senp menm non. Gon lè yo voye 3 zonbi sou yon moun Miragwàn. Olye pou moun nan malad, se zonbi yo k malad wi. M fè yon moun Miragwàn kado yon bwòs dan. Lè m gade m wè l tonbe bwose po bouch li avè l wi. Yon asyèt manje konn fè 3 zèdtan nan men yo wi. Inèdtan pou yo manje, lòt 2 zèdtan an pou yo niche l. Miragwàn gen yon zòn ki rele Ti Chodyè. Moun sa yo konn pran lari a pou y al fè ze avèk yon tanga sou yo, yon manch pilon nan men yo epi yon boksè mare nan tèt yo wi. Sa gen la maten an? Moun sa yo pa fò lekòl menm non. Lè w wè yon elèv Miragwàn al nan egzamen, menm nan non prenon an l pran poul wi. Lòt bò a gen yon nèg ki t al nan yon antèman ak yon gwo kantin 3 plas nan men l wi. Li met yon kiyè nan pòch vès li, yon fouchèt nan pòch pantalon l epi l antre yon kouto nan chosèt li. Depi w pral prezante lakay yon fanm Miragwàn, ale ak yon anbwate epi yon boutèy Fanta. Sa w tande a w gentan pitit gason tout fanmi an. Baba!